Ou sou chanèl paw la. Bonjou, bonswa. Pa bliye chanèl la pap kanpe, l ap toujou chèche enfòmasyon yo san nou pa voye monte pou nou kapab mete w okouran kòman bagay yo ap pase nan mond lan. Sitwayen sa n ap gade la a, li rele Patat. Misye se youn nan sòlda Ti Lapli yo nan Gran Ravin ki pèdi lavi l. E lanmò misye ka koz nèg yo goumen antre yo. Gè ka pete anba a. Paske gen anpil dout jiskaprezan, yo poko konn kiyès ki fizye misye. Selon sa, selon nouvèl ki rive jwenn mwen, reyinyon sou reyinyon ap fèt pou yo konn kiyès ki fizye misye. Sa vle di gen anpil chans pou gè pete antre nèg yo akoz de misye ki mouri an. Paske misye se te yon bon grenn pou Ti Lapli. Nèg mechan. Nèg ki t ap travay byen pou Ti Lapli. Misye arive tonbe. Donk, ret branche, jan m di nou an, lanmò misye ka koze anpil dega. N ap swiv.